Pèp ayisyen, pèp fatra, m tande nou. Oh! Jun, talè, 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 Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen ankò, retounen. Pèp ayisyen, pèp fatra, m tande nou di le premye oktòb, nou pral mobilize, nou pral pran lari a, sa Nepal te fè a, nou pral fè l tou, ban m di nou bann fatra. Sa Nepal fè a, nou p ap janm ka fè l. Epi e pa konsa Nepal te leve l te al fè l. M pral ba nou kijan, si nou vle fè revolisyon menm jan a Nepal, kijan pou nou fè l. 1, Nou sipoze lè n ap atake, Polisye yo ap ba nou gaz. Nou plonje sou polisye yo, nou montre fwa sa n pa pè. Gaz pa ka fè nou repliye. Depi nou wè polisye yo abandone, nou pa dwe fè okenn zak sou polisye yo. Yo abandone, yo ouvè yo ba nou pase, oke. Pa al dèyè pran zam nan men polisye, pa al dèyè touye polisye, pa al dèyè pran ekipman polisye. Depi yo gentan abandone, yo ba nou pasaj, se pwolonje. Dezyèm bagay, pastè Shekina a, kòman l rele m bliye non pastè Shekina sa. Lè pou l fè 40 jou jèn, li reyini 15, 20 mil moun ann Ayiti pou l ramase kòb pandan 40 jou sa yo nan lakòlèt. Si lè revolisyon an, tout moun.